M ap salye chak grenn abòne, nouvo e ansyen, ki toujou kenbe chanèl la an vi e ki toujou la pou like, pataje, kòmante e ede chanèl la grandi chak jou. Mwen p ap janm sispann travay pou nou e m p ap janm sispann chèche enfòmasyon e kenbe nou enfòme e pote des explications de tout sa k ap pase, kòman evènman yo ye. Mwen pral kite nou gade videyo sa konsènan de mache Dahabong nan ke maten an Ayisyen yo leve jwenn ki pran dife e tout pati pa yo boule e pati pa Dominiken yo pa gen anyen. N ap kite nou fin gad videyo a, apre sa nou menm nou gran timoun, nou pral poze de kesyon e analize kèk bagay, paske sa k ap pase a nou kapab konprann li trè klè. M ap envite nou gade videyo a, apre sa pou nou pale. E jan ke n ap gade la, sa se dife ki gen nan pati kote komès ayisyen yo ye a. La se tèt mache dominiken an. Pa bliye sou Tafa Promo 18, men dife a. Sa e pati kote machandiz ayisyen yo ye a k ap pran dife la. Rete konekte avèk Tafa Promo 18 pou plis imaj. Rete konekte. Esta localidad de Dajabón, pues se encuentran tratando de sofocar este incendio. Hasta el momento se desconoce si hubieron manos criminales que actuaron, que le dieron fuego al mercado fronterizo. Pero vamos a escuchar más adelante las versiones de las autoridades que piensan de este incendio que se encuentra en estos momentos en el mercado fronterizo de Dajabón. Se recuerda que esta madrugada de este miércoles las autoridades iban a abrir un corredor provisional para los comerciantes, para que eso puedan vender sus productos, medida que ha tomado el gobierno para que los comerciantes no continúen teniendo pérdidas. Vamos a estar aquí presente en el mercado fronterizo de Dajabón para darle seguimiento a este incendio, repito, que hasta el momento se desconoce si actuaron manos criminales. Grupo. Llegamos muchos camiones, llegamos muchos camiones bomberos ahora. Llegamos muchos camiones bomberos. Veamos uno, dos, tres, cuatro. Hay cinco, hay cinco. El fuego no se ha apagado, pero yo entiendo que ya vamos a resolver. Premye kesyon n ap poze konsènan de sa ki pase a. Poukisa mache a boule alavèy ki fwontyè a pral ouvè? Dezyèm kesyon, poukisa se sèlman depo e pati mache pa Ayisyen an k boule, rès pati depo e pa Dominiken yo pa boule? Twazyèm kesyon, poukisa yo chwazi fè sa jou sa menm e mache a gen prè de yon mwa depi ke l fèmen, men se jou fwontyè a pral ouvè a, se jou sa menm yo chwazi mete dife nan mache a. Premye refleksyon ke m fè, yè otorite Dahabon yo, otorite Wanament yo te gentan deklare ak otorite Dahabon yo ke fwontyè a ap ouvri maten an. Imedyatman fwontyè a ouvri, Ayisyen yo ap rantre pou yo pran tout motosiklèt, paske yo gen prè de 75 motosiklèt anndan an avèk machandiz yo. Epi, y ap pran tout kamyon, tout machin yo gen anndan avèk machandiz yo pou yo rantre avèk yo Ayiti. E yo p ap kite ni machandiz dominiken, ni kamyon dominiken travèse fwontyè a pou rantre Ayiti. Imedyatman yo fin pran tout sa ke yo gen anndan nan mache a, y ap fèmen fwontyè pa yo a. Y ap soude l. Paske yo pa bezwen relasyon avèk Repiblik Dominikèn ankò, menm jan ke Abinader te di a. Ebyen, nou kapab konprann klè, nou se gran timoun, nou travèse lari pou kont nou. Sa k fèt la gen yon men politik e yon bi byen detèmine. Kòm Ayisyen yo fè konnen se machandiz yo y ap vin pran, yo p ap kite anyen dominiken travèse, ebyen, yo di nan mal, nan mal nèt. Kòm Ayisyen panse se yo yo ka fè fè defisi, ebyen, y ap fè Ayisyen fè defisi tou. Paske sa klè, tout moun wè klè sa k fèt la e tout moun konprann. N ap swiv pou n wè kòman sa ap dewoule e ki vèsyon otorite dominikèn yo ap pote e nou menm nou la pou n travay pou nou e pote tout enfòmasyon de kòman sa ap dewoule pou nou nan jou yo.